Bonjou tout moun, ti videyo sa a se nan sijè nouvo kategori Tragédie de l'année Ticket Magazine. E premye fwa m wè post la, li te choke m. Donk mwen rele fanmi a zanmi pou mande yo opinyon pa yo. E yo tout pataje menm opinyon an. Yon salitasyon spesyal a chak grenn moun ki antre nan videyo sa e byenvni sou chanèl Promo Gratis la pou yon nouvo videyo. Nou ka remake sou entènèt la anpil atis ap degaje fistrasyon ak mekontantman sou Ticket Magazine akoz yon deriv li komèt sou atis Mikaben ki konnen yon lanmò trajik nan dat 15 oktòb 2022 a. Enben madanm li pale, malgre sa redaktris an chèf Ticket Magazine nan pa deside fè yon eskiz piblik ansanm avèk fanmi an. Nan videyo sa nou pral pataje avè w reyaksyon madanm li, kèk lòt atis ak zanmi. Ann al swiv. Chak kòmansman ane, Ticket Magazine abitye desène pri de lane bay kèk atis, pèsonalite piblik nan diferan kategori, tankou meyè atis konpa de lane, meyè rapè. Ane sa a, li te deside elaji kategori yo kote li ta pral nome atis Mikaben nan kategori trajedi de lane. Youn nan bagay ki pa t fè fanmi an plezi ditou, ansanm avèk kèk atis. Nou pral tande atis Jay Perry, yonn nan zanmi ki te pwòch li, sou dosye sa. Aprè n ap fè w wè pòs madanm li te fè. Bonjou tout moun, ti videyo sa a se nan sijè nouvo kategori Tragédie de l'année Ticket Magazine. E premye fwa m wè post la, li te choke m. Donk mwen rele fanmi a zanmi pou mande yo opinyon pa yo. E yo tout pataje menm opinyon an. M konnen ke gen nenpòt 5000 kòmantè ki pataje plizoumwen menm opinyon an tou. Donk, jantiman, nou t ap mande tout ekip Ticket Magazine nan, yo t ap fè anpil nan nou plezi si yo te retire post la. Konnen fanatik Mika, fanatik Ticket Magazine, zanmi avèk fanmi Mika, sa t ap fè yo plezi si Ticket Magazine te retire post la. Mèsi. M pral li pou nou reyaksyon madan Mika sou dosye sa. Nan yon pòs li fè sou paj Instagram li, li di, Medya ayisyen yo p ap janm sispann etone m. Mika te e toujou yon senbòl lapè, yon imanitè egzanplè, yon travayè di, yon jeni mizik, yon modèl. Atis ki pi pwolifik ki janm soti ann Ayiti. Poutan, nan tout reyalizasyon li yo, se pou sa ou selebre li. Sa se tout degoutans e menm mechan. Nenpòt fason, bòn ane. Daprè nou menm, èske Ticket Magazine te gen rezon pou fè yon kategori konsa? Espas kòmantè a rezève pou ou pou di sa w panse de sa. Pandan n pral pataje rès moun ki te reyaji sou sa. Se la n ap mete yon fen nan videyo nou pou jodi a. Si w nouvo sou chanèl la, n ap envite w abòne, pataje videyo nou yo, yon fason pou kapab ede nou avanse. N ap wè nan yon pwochen videyo.